Poukisa lè w fin pran vwa w ap tande l ak beat la, ou toujou ap tande yon ti bri anba l? Sa k fè sa? Hello guys, sa k ap fèt? Pa bliye, si w nouvo sou chanèl la, n ap mande w pa fè ni 2 ni 3, abòne epi aktive ti klòch la, kite yon like sou videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w, yon fason ke pou kapab ankouraje m. Lè plis moun wè videyo sa, se plis kè kontan pou mwen, se plis jwa, se plis kouraj ou ban m pou m pote videyo, pou m pote plis bagay pou ou. Ann ale, nou p ap rete nan videyo a. Dèfwa, se aparèy nou itilize yo. Men dèfwa tou, se fòt pa w paske ou pa itilize bon VST. Nan videyo sa jodi a, m vin moutre w kòman ou ka fè sa. M te fè sa deja, men fwa sa, m moutre w li, m vin moutre w li pi senp toujou. Rezon ki fè lè w pran vwa w yo toujou ap tande bri anba yo, se paske ou pa itilize yon bon VST pou kapab siprime tout bri ki anba yo. Ann di nou gen Wave Plugins. Wave la, se yon bon VST li ye, li kapab ede w. Konsa tou lojisyèl ou genyen an, li kapab mache avèk, li kapab genyen pwòp VST pa l ki la pou sa. Men, travay la ka fèt plis pwofesyonèl toujou si w ap itilize yon VST kòm si w te peye pou li oubyen si w gen yon VST ki swadizan ki pi bon. Ok. Men kòman pou kapab siprime bri sa yo anba vokal ou. Yon fason pou mizik ou a kapab soti klè, pou l pa bay bri. Ok, ann ale touswit nan videyo a. Menm jan w kapab wè, nou sou lojisyèl pa nou an la. Sa se yon vokal nou pran deja. Bon, men n a pral fè esèy lan avè l. N ap montre w kòman nou kapab itilize yon VST pou kapab siprime vwa ki anba vokal ou yo. Sa bay anpil pwoblèm, anpil panik. Lòske ou wè w fin pran yon vwa w byen pwòp, epi kan w al tande nan enstrimantal la, epi w ap tande bri anba l. Sa pa fè byen ditou. M konnen sa ba w pwoblèm. Men VST sa, m garanti w, m avèk konbyen? Nou avèk 6900 abòne. N ap tann nou rive avèk 7000 abòne epi VST sa n ap lage l free pou chak grenn moun ki ekri nou sou Instagram. Epi n ap voye link sa ba ou, ou menm ou pral telechaje l pou kapab gen pwòp VST sa pou ka mete l sou lojisyèl pa w. M panse m te montre n kòman nou kapab fè sa deja. Mete yon VST sou yon lojisyèl se pa yon bagay ki difisil. Ann ale byen vit. E fò m fè n konnen VST sa se yon VST tou, tout moun ap chache l. Ann ale, ann al gade l. M panse li pa enkoni pou nou. VST sa rele Wave. Waves. So, li vin avèk tout afè l. Ou fè miksaj, tout miksaj ou vle sou li nèt. Donk, ann ale. Si m ale nan VST, ban m seleksyone pati sa. Kòm mwen menm vokal mwen an clean, vokal mwen an pa gen pyès bri. So, Sa w te panse a se pa t sa. Vokal sa se yon vokal ki vrèman byen netwaye. Panse a se pa t sa. Yes, ou p ap tande bri anba l paske vokal la netwaye. VST sa l ap ede w anpil. Ann ale. Mwen m al ouvè Waves lan. Lè m fin ouvè Waves mwen an, m ale. Kòm m konnen ou ka enstale l sou FL Studio, ou ka enstale l sou whatever lojisyèl w ap use la. Epi, w ale nan noise la anba. Depi w fin rive nan noise la anba, ou klike sou li, l ap ba w aksè kote pou w kapab siprime bri ki anba vokal ou yo. Sa w te panse a se pa t sa. La, w ap travay nan sa yo. Sa w te panse a se pa t sa. Pou kapab retire bri ki anba vokal ou yo. Sa w te panse a se pa t sa vre. Vokal mwen an deja clean deja. M p ap fè two gwo bagay ladan l. E sa k fè m toujou di, lè n ap pran. Sa w te panse a se pa t sa. E sa k fè m di lè n ap pran vokal yo, bat pou nou pran vokal yon kote ki pa gen anpil bri pou nou pa fè twòp efò nan miksaj yo. Ok, m fèmen. Si m ta ba nou tande yon ti vèsyon tou piti, kòman sa sòti, n ap. Sa w te panse a se pa t sa. Let's go! Sa w te panse a se pa t sa. Ok, se te yon reyèl plezi pou mwen pou m te la, pou m te pataje avèk ou ti videyo sa jodi a. Pa bliye, kite yon like epi abòne, pataje videyo sa ak yon zanmi w. Ann grandi kominote a. Apre, nou avèk 6900, lè n fin rive avèk 9, lè n fin rive avèk 7000 abòne, n ap pataje VST sa avèk chak grenn moun ki ekri nou sou Instagram, epi n ap pataje link sa avè w pou kapab download li. Ou pral genyen l pwòp, pwòp, pwòp. Se yon reyèl plezi pou m te avè n. Bye bye.